Salut tout moun, jodi a se yon ti espageti mwen prezante nou. Espageti sa mwen fè l avè shrimp, sosis, epi mwen ajoute nan plat la yon ti bannann fri. Mwen pral montre w kòman nou te prepare l. Sa se sosis nou te koupe epi nou gen shrimp. Apre nou pral koupe tout ti engredyan nou yo, pwavron, zonyon, tout nou prepare tout ansanm. La, nou pral mete dlo nou bouyi, nou mete yon ti lwil doliv ladan li, epi nou mete espageti a kwit. La, espageti a, nou pa kite l tèlman kwit, ni nou pa mete anpil sèl, nou pa mete sèl ladan l. Nou prepare chodyè nou, nou pral fri, epi nou itilize yon lwil doliv. La, w ap wè sosis la k ap fri, nou mete tout ti engredyan nou, sòs tomat, nou ajoute shrimp la ladan l. Epi nou pral brase l pou nou kite l pran bon koulè. La w ap wè sa se garlic, nou mete garlic. Epi nou mete black pepper epi lemon. Epi kounye a nou kite li pran bon koulè, nou mete ti poud magi, nou mete ti piman, nou mete tout ti bagay ladan l ki fè l ba li bon gou. La nou kite l pran bon koulè, epi nou pral ajoute espageti a. Pandan n ap ajoute espageti a, nou te gen yon ti bannann ki t ap fri bò kote chodyè a tou. La ou pral wè espageti a byen prepare a tout engredyan yo nou met ladan l. Si w renmen videyo sa, ba l yon like, pataje videyo a epi abòne avè nou sou chanèl YouTube nou, Facebook epi TikTok, tout kote nan rezo a nou la. Ba nou yon like, di nou kijan ou wè videyo a. Mèsi.